E jodi a la, e wikenn jodi a, nou sot boule 50 000 goud la, 50 000 pèso, 50 000 pèso flat! Jodi a se wikenn li ye, e jodi a m vin pou Zay fòkè, ti chen sal, ti soumoun, ti kochon k ap fè kaka sou rezo sosyo. E nou gen, se nou ki gen estidyo isit, e nou gen hit, e nou gen kay pou nou, nou gen, gade, gade, nou gade. Gade! Zay fòkè k ap konn kizin panyòl, k ap fè tchoul panyòl, k ap lage sou panyòl. Bon, gen gwo dosye, gwo dosye pou Zay fòkè. E ban m tou kòmanse flite ti grenn, ti chen sal, ti chen, ti kochon. Ban m tou pwofite flite w. Dosye gen pou Zay fòkè, m pa ka konte yo. Zay fòkè gen 70 dosye. Zay fòkè, ou wè w gen pwoblèm. Ou ouvè kò w twòp Zay fòkè, ou ouvè kò w twòp. M gen pwoblèm pèp ayisyen, m pa kriye. Yo bare Zay fòkè. Yo bare Zay fòkè. Yo Zay fòkè k ap pran pòz li di la kòb li touche nan travay li se yon mwèl fè l ap touche. E mwen k gen lajan. E mwen k gen lajan. Kòb mwen touche nan travay mwen, yon jounen m kraze sa. Zay fòkè ap pran pòz gran nèg. E mwen k gen lajan. Anba tèt kabann mwen la ou wè m gen 30 pèso. Vwazin mwen ankò gen 15 pèso. E ki kaka sa? Zay fòkè yon mayen l ap ouvè kò l sou yon rezo sosyo, di konsa l ap byen pase, kòm li touche yon mwèl fè l ap touche l. Yo bay Zay fòkè! Yo bay Zay fòkè! Nouvèl la vin jwenn mwen. Yo kenbe Zay fòkè! Zay fòkè yo kenbe l. L ap netwaye komòd nan Sendomeng, netwaye twalèt bakou. Nou konn sa sa rele Ayiti net. Bakou! Netwaye komòd. Yo fè foto Zay fòkè. Bon foto a poko vin jwenn mwen. M panse nan wikenn k ap vin la, foto ap vin jwenn mwen. E mwen ki cho isit. E mwen ki cho. Lòt ti kokorat y ap fè kaka nou sou rezo. Yo pa menm gen apatman pou fè yon rezo. Yo pa gen estidyo, men ni banm ban nou wè. E mwen gen estidyo pou fè mikwo m ap pale. Vann 15 pèson. Depi nan tèt mwen, vann 5 pèson. E mwen gen cho isit. Pa kale kò nou, fanatik Sandony Mix, vin sipòte m. Pi gwo nouvèl ki gen la ankò. Zay fòkè. Zay fòkè gen anpil gwo pwoblèm, anpil pwoblèm. Zay fòkè mwen menm fouye tou met tèt mwen. Ti chen sal, ti soumoun, ti kochon. Ou pran pòz ou, vin Sendomeng la ou fè kò. Ou wè lòt nèg y ap fè, wè Jimmy Danger ap fè. Jimmy Danger gwo masisi. K ap voye ti kè bay gason parèy li. Ou wè la fò w ap fè tou. Ti chen sal. E nouvèl ki vin jwenn mwen la, m pral fè nou tande. Madanm Zay fòkè ap pliye pou Zay fòkè, lè ta Zay fòkè, li kite Zay fòkè kounya. Li te voye mesaj ban mwen, m pa t janm fè li tande, m pa t gen tan, m t ap konte lajan m ki fè nan travay mwen. E Zay fòkè, nouvèl ki vin mwen la, madanm Zay fòkè di konsa, Zay fòkè santi fò. M pral fè nou tande. Misye pral kraze peyi a. Yo man, e pa bagay pou m ta di w non man. Misye mennaj mwen li ye, men e pa bagay m ta di w non. Misye santi fò anpil wi.